kè nou, pou w pote yon chanjman, pou nou aprann rekonèt se frè nou ye, nou dwe viv byen youn avèk lòt. Seyè, maten an, nou konnen nou pa gen kalite pou nou ka kanpe devan w, men w pèmèt nou vini paske antanke pechè, men n ap mande w, Senyè, tande kri nou n ap fè monte vè ou menm, ou ki sove nou, pandan n ap remèt legliz la ba w maten an, kote frè e sè nou yo ki reyini. Gen ki malad, gen ki gen difikilte, gen pwoblèm edikasyon, lekòl ki pral ouvri, ki gen anpil paran yo gen anpil pwoblèm, Senyè. Timoun ki pral antre nan inivèsite, timoun, Senyè, ki pral rantre nan klas lekòl premyè ane, Senyè, swa kindergarten oubyen nan premyè ane fondamantal. Kèlkeswa klas yo pral rantre a, paran yo pa nan lajan, men Senyè, fè plan pou yo. Nou remèt nou nan men w maten an, fè nou pase yon bon tan dans l'adoration et dans la louange. Seyè nou konte sou ou wi, paske lè nou mande w bagay ou di nou si nou frape, ou va ouvri ban nou, si nou mande w, ou va ban nou, si nou chèche w, nou va jwenn ou. Se poutèt sa nan pye w nou ye Senyè, tanpri delivre nou e sove nou, paske w kapab fè sa, se w gwo Bondye a.